Zanmi ayisyen, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon reyèl plèzi pou nou antre lakay ou nan moman sa a ansanm avèk pati sa ki rele Enfo Plis. Se yon espas ke nou kreye pou nou chèche enfòmasyon pou nou pataje ansanm avè w. Se zanmi pa w, Lifèt Nelson ki toujou la, toujou ap chèche pote pou ou. Pa bliye nou diw enfòmasyon sa yo pou kapab gade yo ou sipoze ale sou YouTube sou non Lifèt Nelson pou kapab jwenn tout enfòmasyon, konsèy ak yon pakèt lòt bagay ankò nap pote pou ou e nou pote de enfòmasyon ki soti nan ekstranje li a ou menm ki nan peyi Chili se vrèman enpòtan pou toujou ap swiv nou rete Konekte ansanm avèk nou zanmi pam. Nan jou ki sot pase yo, nan rejyon Araucania, vil Temuco, genyen 4 kay ki te brile jou ki te 25 desanm nan pati 5 è nan aprè midi. E nan 4 kay sa yo ki te brile an, genyen youn nan kay yo genyen 3 ayisyen ki tap viv ladan yo e se trè domaj, se byen domaj ke Ayisyen sa yo sanse pèdi tout sa yo te genyen anndan kay la e nou gen yon konfrè ki se Pierre Robenson ki pèdi kat idantite l ki brile e yo gen yon pakèt lòt bagay ki brile. Nou di Bondye mèsi lefètke youn ladan yo pa gen anyen grav ki rive yo E nou di w ou menm k ap viv nan Temuco, li enpòtan pou ale vizite yo nan CD Vista Verde nan tou pre Amanecer. E ou menm tou ki vle rete an kontak, ou ka toujou rete an kontak ansanm avè nou. Si w vle, ou ka toujou ekri nou oubyen rele nou nan 9 50 22 91 62, 9 50 22, 9 50 22 91 62. Nou kapab ba w plis enfòmasyon si ou vle al vizite yo, si w vle pote ti kolaborasyon pa w ba yo. Se vrèman, vrèman enpòtan. E nou pral kite w swiv yon ti kras nan espas kote yo t ap viv la, kijan li brile an sann. Ann swiv yon ti kal ansanm avèk nou. E toujou sou menm koze sa, kòm ou menm k ap viv nan peyi Chili, ou konnen l deja, dè ke ou rive nan moman sa a, moman chalè a, ou bezwen pran anpil prekosyon mezanmi, frè m, sè m, zanmi m k ap viv nan peyi Chili yo, se vrèman enpòtan pou nou swiv videyo sa jiska lafen, tande konsèy ki gen ladan. Mwen di w sa deja, W ap viv nan moman, w ap viv nan Chili, nan moman verano, kote ki gen anpil chalè. Ou menm ki te viv Ayiti, gen de bagay ke nou menm nou pa t konn itilize, nou pa t gen de bagay ke gen yon lòt sistèm. Kisa ki enpòtan? Ou sipoze asire w ke fou ou fin sèvi a li fèmen. Asire w ke gaz la pa rete ouvri. Ou menm tou nan moman sa, nou konnen nou nan desanm, se fèt, ou menm tou ki pral òganize ti aktivite lakay ou. Se trè enpòtan, ou menm ki pral fè asado, pa kite okenn ti dife rete dòmi. Dèke ou fin fè sa w t ap fè a, etenn chabon dife a, paske nenpòt ti van ka pase, nenpòt ti bagay li pran, ou konnen kay Chili, se kay an bwa yo ye, nenpòt ti sa ki lan, nenpòt ti bagay li pran, li brile. E m ap di nou, kay sa yo ki brile a, se kèk moun ki t ap fè asado e yo mete gri a tou pre yon tòl e tòl la chofe epi tòl la te nan do te kole avèk yon planch. Nan chofe tòl la chofe a, li vin rann planch lan pran dife epi yon sèl dife a mezanmi, 4 kay gentan brile. Se rezon sa a, nou pran leswen pou nou di w, Zanmi, frè, sè, ou menm k ap viv Chili, li trè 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 enpòtan pou ou fè sa ke m di w yo. Bonbòn gaz la, Asire w ke kote l ye a, li p ap jwenn avèk dife. Asire w ke fè w ap pase a, lè w fin pase l, ou pa kite fè a cho epi pou kite l sou yon rad oubyen sou yon kapèt ki anndan chanm ou an. Asire w ke bwa alimèt ou fin limen fou a, asire ke w etèn li avan w lage l nan panye poubèl la. Asire w ke fou a, avan ke ou mete ti flanm dife a ladan, asire w ke fou a pa t rete limen deja. E asire w tou, fou a pa rete limen lè w fin fè manje. A nenpòt kèl moman, si l rete limen l ap konprese, li kapab eksploze, sa ka koze yon pakèt dega. Se rezon sa, nou di w ann pran anpil prekosyon, sa yo rele prevansyon, Prevención Hogares. Prevención de Hogares, se sa yo. Se ou menm, mwen menm, li menm, nou menm ki pou fè sa ki rele prevansyon fwaye. Ou menm ki gen timoun, fè anpil atansyon. E nou konnen nan moman sa yo, pral, talè konsa ou pral wè yon pakèt, ou pral wè, e, kòman m kapab di, ponpye nan tout lari ap kouri pral etenn dife. Sezon sa ki fè nou di w, nou rive nan moman ke nou dwe pran plis prekosyon ansanm avèk sa ki gen a wè avèk dife ke nou ap sèvi, nou menm k ap viv nan peyi Chili, sitou ou menm k ap viv nan kay ki fèt an bwa yo. Se trè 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 enpòtan mezanmi kontinye swiv enfòmasyon yo pou nou pa genyen pwoblèm. Se tout mesaj sa yo m te pote pou nou sou kesyon dife nan moman sa. M espere ke nou pran yo pou yo sèvi nou. Rete branche n ap tounen talè avèk dot enfòmasyon. Mèsi. Pou ou, sa pral depan de lè ke w ap tande mesaj mwen an, w ap gade videyo m nan. Nou toujou di w sa se yon plezi pou nou antre lakay ou pou nou pote de trè bòn enfòmasyon pou ou. Yon bagay ke nou p ap janm sispann pale de li e nou pa konnen kijan sa ye nan moman sa, men nan jou ki pase yo, nou te resevwa yon mesaj kote ke nou genyen yon fanmiy ayisyèn ki te Santiago ki te genyen yon biznis, yon shop kote ke li t ap vann rad, te gen yon bèl biznis, e ke mademwazèl la akonpanye de mari li deside yo vann tout sa yo te genyen, yo pran lawout pou y ale Meksik. E kisa ki genyen lè moun sa yo rive nan dlo a ke nou konnen, anpil nan nou konnen e anpil nan nou tande pale de li, ebyen nan Aprè gwo lapli, gwo van, ebyen, madanm nan ansanm avèk pitit la pèdi lavi yo, yo nwaye nan dlo a. E nou pran anpil lapèn, e se rezon sa ki fè m ap mande nou chak ki pral gade videyo sa, lè w fin gade videyo a, pran 10 segond nan tan w pou konsakre l a tout frè avèk sè nou yo ki pèdi nan wout, ki pa ka gentan wè Nwèl e ki pa p wè ane 2020 an. Se vrèman enpòtan pou nou panse a sila yo ki pèdi nan kondisyon sa. Nou toujou di sa, chèche lavi, detwi lavi. Se pa sa ke yo menm yo ta renmen, men se chèche yon vi ki pi amelyore. Men nou menm tou konsèy nou kapab gen, nou genyen pou ou, pou nou pataje ansanm avèk ou. Ou menm k ap viv nan peyi Chili ki gen yon ti biznis oubyen ki gen nenpòt aktivite w ap antreprann, pa al detwi lavi w konsa. Ann gade pou nou wè si nou pa kapab genyen yon mwayen ki pi amelyore, ki pi fasil san ke nou pa pase mizè nan wout la. Pou nou kapab ale Meksik si nou vle antre Ozetazini. Se vrèman enpòtan. Nan menm okazyon sa tou, genyen òganizasyon Lakay se Lakay ki se yon òganizasyon ayisyen e prezidan òganizasyon an te lanse yon mesaj nan sansibilize, nan sans pou l sansibilize jèn nou yo pou l di nou an nou gade kijan nou kapab amelyore sitiyasyon sa a ki rann anpil nan frè nou yo ap pèdi lavi yo nan jou sa yo, anpil anpil ayisyen pèdi lavi yo nan soti Brezil, Brezil, Chili pou ale Meksik. avèk objektif pou yo antre nan peyi Etazini. Mwen menm k ap pale avè w la, m ap di w yon bagay, pa gen oken peyi sou latè ki pa genyen mizè, jis genyen plis amelyorasyon. Si w bezwen fè mwayen pou w genyen pòch la plen, eseye fè l avèk plis konviksyon, eseye fè l avèk yon mwayen san ke ou pa pral detwi lavi w. Wi se vre, ou pa konnen si w t ap mouri, men an menm tan tou, ou pa t genyen yon te trè bòn asirans ke w ap rive Meksik paske ou te toujou tande anpil moun mouri ladan l. Mwen espere ou pran ti konsèy mwen an yo pou yo kapab sèvi w. Mwen remèsye tout zanmi ki toujou rete kolabore ansanm avè nou, rete konekte ansanm avè nou e ke jodi a mwen vrèman kontan lefètke mwen gen youn nan fanatik nou yo, youn nan zanmi nou yo ki ap fè yon challenge e kounye a m ap di nou se yon kesyon de challenge Samsung Galaxy A10 ki ap fè aktyalite aktyèlman la, nèg k ap ba madanm yo kado, e medam k ap ba mari yo kado, Samsung Galaxy A10 k ap fè aktyalite. Zanmi pa m Frantzy Jean, mwen remèsye w lefètke ou te pataje videyo sa ansanm avè m. Felisitasyon Frantzy Jean, se trè byen. Kenbe la zanmi pam pa lage nap avanse nou pap dekouraje nap toujou pote bon konsèy bon enfòmasyon pou ou mèsi kenbe fèm pa lage nap rewè a la pwochèn ou menm ki deja nan wout pou ale Mexique pran anpil prekosyon ou menm ki poko pran wout la pou ale reflechi pou konnen si wap rive se te zanmiw Lifèt Nelson male nap rewè ankò tchaww babay.